anpil. Wè ti mawozo sa mwen fenk vini an, misye fè yon fizye. Rale zam sou mwen, mwen menm bòs Kensley wi. Misye met poze. M ap voye lòt 2 pitim yo sou do pye l, nèg sa yo fè anpil. Samdi y ap vin dèyè kò m. Swa yo mouri, oubyen yo pa jwenn kòb sa. Mwen menm wi. Bon m al fè yon repoze. Pè Soko! Pè Soko! Pè Soko! Oh! Ay, sa gen frè? Tonton, mwen kounye a koko sa w pase sou mwen la. Ah monchè, m ap voye je m, m ap gade teras la. Sèjou isi m wè Pòtoprens vin bèl, m pa konprann anyen, vin gade yon bagay nan vil la. Ou konnen lekòl pral ouvè, m vin vann ti bèt yo, m vin jere bagay lekòl timoun yo. Sa k pase frè? Men nou la nan gade pandan se tan. Apa kounye a m wè se yon kesyon de bagay ti berè. Ou poko chita non. Mesye wo! Apa se yon kesyon de ti berè m wè nan tèt nèg kounye a. M konnen. E cheve ap moute m. Si m byen konprann la kounye a la, e jan m ap gade a la, nèg genlè nan masonle. Ou nan masonle? Kòman masonle a? E yon bagay tankou m tande masonle, bagay lò, bagay. Ou son arab? Mesye wo, gason! Ou fè efò wi gason! Ebyen, nou la gade menm jan w di Pòtoprens bèl la. Pòtoprens pa bèl vrèman non. Pòtoprens pa bèl? Se ou ki sot andeyò, kòm se yon lè konsa w parèt nan Pòtoprens. Rete, rete. Men Pòtoprens pa bèl jan w panse a non. Mesye wo! Pòtoprens fini nan men nou. Bon, ou di ou sot vann tout ti bèt ou genyen pou w antre nan kapital. Wi, pou m antre nan kapital la, m ka konnen lekòl pral ouvè gason m. Kounya la, m vin jere bagay lekòl timoun yo. Lè fini tou, m gen lòt tifi a tou m vin chache. Li te vin pase vakans a medam mwen yo. Ti Lili! M vin dèyè Ti Lili tou. Mè wi, Ti Lili dènye tifi m nan. M vin dèyè Ti Lili. Ah, ou pa t janm di si w te gen lòt pitit fi non. Apa de Sasou avèk Delove. M pa t vle medam yo konn bagay yo. Dalove a Sasou santi pou manje m pou bagay sa. Ou konnen nèg te vini an. Men gade non, kounya la. Ala de tèt chaje, ala de tèt chaje. Se kòmsi janm wè lapè a, ou te anba, ou t ap bay tèk deyò tou. Monchè nèg te vini an, m p ap kache di w la, manman Dalove. Lè manman Dalove a manman Sasou te, lè m te sou de bitchelo mwen, m te jeni, m te sou brezeng mwen gason. Ou wè tankou jan w ye la, tonnè kraze, son fre anpil wi menn. Gade, non sèlman m wè w frè m, bon m di w yon bagay men. M wè w gon sant pafen sou ou k move, pa di m e sant masonlòj ki sou ou non. M wè w move, ou gon pafen move sou ou gason. Ou konnen gason nou ye, sa vle di fò nou met kò a santi bon. Ou konnen jèn nou ye, ou pa ka lage vye kò a nèt. Sa vle di e liv sa k fè w vole gwo midi a, liv sa m wè a la, li fè w vole gwo midi. Sa se yon trajedi. An sa se yon trajedi. Trajedi de syèk, bagay m ap aprann. Sa se yon trajedi. Men antoulèka, bon, ann antre nan bon kantik la. La fwa dènyè m kwaze avèk Sasou k ap rakonte m yon istwa. Men m pa konn si se vre paske ou konnen jèn yo kounye a la, donk yo agoch adwat, m panse ke sa te ka rive tansyon moute w oubyen petèt ou kòm granmoun, a laj ou rive la m tande pou yon sèten de Christoo ki te ba w kalòt. Eh! Bay sa! Bay sa vre nan bouch ou! M jwenn avèk Sasou, Sasou vin rakonte m bagay ke Christoo ba w kalòt. Men a laj ou rive la kounye a la m pa kwè ke ou te ka nan, men sa w te genyen menm kisa? Monchè gason m nan, pitit gason m nan m p ap ba w manti. Sasou voye Christoo vin ban m kalòt. Sasou voye Christoo vin souflete m. Sa pa gen manti nan sa. Sa m p ap ba w manti. Sa jan m wè bagay la ye a, Christoo vin souflete m. Jan w wè a lè fini ankò. Monchè m p ap ba w manti. Ou wè sa k rele Christoo a? M ap manje Christoo. M di w m ap manje, m di w m ap manje Christoo. Pa sou el men. Kyè, de maten mwen sèl non sèl wap vin nan baz lan men sa pase misye men. Ya misye gen kèk pwoblèm nan men. Pa sou li men. Shit. Gen Lady. O konsa mwen lè pale a moun yo, sa gen Lady. Sa gen. M te a ba nou regle yon bagay mwen, m te a fè tenten deja. Lè fini bon m di w, lè fini kote paran ou a. Se pa la non. Bon, m te gen bezwen misye la, yon ti kout pòt parèy mwen an. Lè fini nou ta ba nou jere yon bagay pou moun. Nou fin nou pran kòb nan men m. Nou pa t nou pa jere bagay la. Nou pa t ka jere bagay la. Nou pa t ka di m nou pa t ka jere l. Fò nou te manje kòb mwen an. Nou konn kisa m ap fè pou nou konn ki wòl mwen jwe ki fè m jwenn kòb la m te ba nou l. E lè di n pa rezi konyen non, pa rezi konyen. Met sou kòb la pou misyon Met sou kòb la, met sou, nou pa t gen ditou sa avè m non. M te. Ti Fito. M ap manje Christoo. Rakonte m bagay m di kon se yon sèten de yon bèbè ke Christoo a tou li menm li genlè dèyè bèbè a. Humm! Tout bagay sa yo nan men w. An men bon. Gen zen, gen zen, gen zen. Jan w tande a, m tande Christoo renmen bèbè a e Sasou li menm li renmen bèbè a tou. Se zen sa m tande k ap bouyi. Kounye a Christoo li menm si tèlman enève, kounye a genlè l al dèyè Sasou, Sasou genlè pa jwenn Sasou. Ou wè m konn bagay nan bon ti mamit. Non, non, sa, sa, wè sa, sa se bon doum. Bon doum la pa gen fo doum. Bon doum. Kounye a lè m tande kounye a Christoo genlè pa jwenn Sasou, kounye a se ou menm li jwenn sou wout li, kounye a m tande l arive ba w kalòt. Monchè m pran kalòt la. Men kalòt la m pran se ka pa m li ye. Christoo poko konn ka pa l la. Tonnè kraze m ti gason. Christoo poko konn, Christoo poko konn ka pa l la. Sa Christoo ko wè. Monchè frè m ban m tou di w sa klè. Wè m pral okoto. M pral okoto, m se nèg okoto. M pral okoto. Sa w wè a la m di w se ka pa m nan. Christoo ban m ka pa m nan. Christoo pa ban m kalòt non. Christoo ban m ka pa m nan. Tonnè kraze chen! Christoo poko konn ka pa l la. Ah. Ebyen ou di l ban m kalòt, e pa kalòt li ban m menm se ka pa m. Bebe, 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 bebe. Sa m poko jere emisyon an. Si m te ka jere, si m te ka jere emisyon an, m t ap pran zam, m te di m bezwen zam. Oh, M te di m bezwen zam, m te jere emisyon an. Oh, sa w di la menm? Oh, ti met sou kòb la, ou nan fè makak. Oh, m ba nou jere yon bagay pou mwen, Lady a wè m, Lady a kenbe m, Lady a bat mwen, Lady a savonnen zago l nan vizaj mwen. Si nou te kenbe nou te bat tout sa t ap fèt. Anben, Mwen, m santi bat m ta vin bat nou. Nou lè pa gen chans mwen pa pa ou a. Anben, met sou kòb la. M santi m ta bat nou la. Met sou kòb la, m ba w kenbe zam nan. Ou di mwen se bat ou. Anben, met sou kòb la. M ba w kenbe zam nan pou al fiziye manzè pito. Mwen wè yo di men, sa w di? Hein? Oh. Sa e kòb sa ye la men. M pa konn sa w ap di m nan la non. M ba w premye yon kòb, m ba w dezyèm kòb. Ou ta jere misyon an, ou al yon bagay. Ou wè depi misyon an pa jere, li pa bon moun sa ankò tande. M pa konn sa w ap vin di m nan la non, lajan m ba w konn kisa m fè? Konn kisa m fè m ba w? E ti kòb mezi pou m fimen bò zile. Mache sou mwen tande. Manzè, ou sa kaka voye nan moudon an. Kòb sa, e kòb fimen bòz mwen se pou m nan. E pa kòb misyon non cheri. E kòb bòz. E sou mafya, m ap konprann vi mafya, sa e kòb mwen pou l ye. Shit! Gèlè bon mwen fè pi wal pran jwe men. Sa m ap met yon fren ladan. Tonnè kraze izè deze. M ap met yon fren nan bagay sa. Lè de moun damou, e pa tout moun ki ka. Sa vle di mwen menm, li te vin di m sa, m pa gen, sèlman m te ka ba l konsèy, paske si l damou, e bèbè a damou l tou, paske pafwa lè moun nan bezwen fè yon eksperyans, men ou menm ki pi aje pase l ap pale, li pa wè sa. Alò, de preferans, pito voye l al goute, oubyen petèt ou pa di l anyen, epi li menm l ava wè eksperyans lan pou tèt pa l. Gade pou wè nan mizè m ye la, pa vre? Sasou gon w bòs k ap file l. Konprann byen sa m ap di w la, antanke jenn gason. Sasou gon w bòs k ap file l. Tankou lè w pale de bòs. Poukisa Sasou pa wè? Oh, freo wi. Kilè m sòti? Nan bòs la pito, Sasou al wè nan bèbè a pito. Èske w pa wè sa se yon malpwoprete? M konprann, m konprann sa w di a. Sa vle di Sasou siyen pou l fèt rete nan mizè, dòmi nan mizè, kouche nan pwoblèm. Se sa Sasou vle ban mwen. Men gon bagay tou pè a pa wè de la. Tonnè kraze m nève gason m. Non kanpe, men gon bagay, non kanpe la pè a. A m nève, m nève, tonnè kraze chen m nève. Men gon bagay tou. Pito se moun li renmen an li wè devan je l. Olye pou l al renmen yon moun pandanstan ofon de li li pa renmen l vre. Se sou lafòm oubyen pou moun nan ap jwi l tou, privilèj li tou, de fason. Se konsa, olye pou l al tonbe nan men moun ki gen lajan, pou moun nan ap jwi l, pou l al gaspiye pitit fi a ba ou sa pou l lage l, paske le pli souvan lè moun nan gen kòb, jèn fi a li parèt, li kraze l ba ou, epi l vire do l ale. Men de preferans, lè li konnen yon malere ke l pase mizè avè l, li ka fè tout tan avè l, li arive genyen, yo arive marye, arive genyen, yo kreye yon fwaye ansanm. Fò w pa wè lajan ke lòt jèn nonm nan genyen nan sa fè la. Men lanmou an pi fò ke tout bagay. M konprann ou wi. Sasou voye w vin jwe nan may mwen. Sasou voye w vin jwe nan may mwen pa vre? Sasou voye w vin jwe nan may mwen. M pa vin jwe nan may pè. Pou ou ka jwe nan may mwen? Non m pa, m pa. Ah ti gason, bagay sa twòp pou ou. Sasou voye w vin jwe nan may mwen. M pa di Sasou anyen. Hi my man, hi my, hi my man. Hi my man. Pè a se m di w bagay. Pè a se m di w bagay. Ayayay gason mwen, mete grenn nan, mete grenn nan kanson. gason m. M pa anvi tande w. Ay, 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 gason m. Ou wè mwen menm, la m gentan twò bouke m ale wi mwen menm. Paske m pa ka rete, ou gentan vekse m. M ale. M ale gason m nan. Enben pè a, m panse ke m ap vin wè w lakay ou a. W ap vin wè mwen? Ou mèt vin wè m. Lè w ap vin wè m nan, vini byen sèlman gason m. Vini byen, vin tou poudre, tou benyen. M ap tann ou. E Sasou? M ap jwenn a Sasou. Ou wè Christoo a? M ap manje Christoo kanmenm! M ap manje Christoo. M ap manje Christoo. Mwen k di w sa. Lepè sa ansyen, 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 ansyen papa m sa papa, yon moun ki ka pale avè l. Sa l di a la l fini. Sa l di a l fini, ansyen granmoun sa yo frè m. Yo kwè nan enterè tou wi. Pa kwè sa k rele lanmò pafwa yo men yo tou di a pitit yo se tèt sèkèy yo, jèn fi yo se tèt sèkèy yo. Bon, sa ka rive li menm se lajan l wè men bèbè a tou avèk demwazèl la, bon, li pa fè yon bon chwa non men sa li vin se li k pral konnen ki jan de chwa ke li menm li fè. Men mwen lepè a la, lepè a la, pa gen moun ki ka pale avè l non. Sa l wè a li devan l lan li. Li menm, w ap jwenn bèbè, w ap jwenn sèl oubyen w ap jwenn Fatou? M pa konnen youn ladan yo. Ou mennen twòp minit lakay ou menm. Youn ladan yo. Pa bay lese tan ankò, an va. Ou konn lè w sòti? M pa ret avè yo non, se sa m di w, yo, matant mwen granmoun e menm tou m granmoun. Tande m ap di w non. Pou lòt semèn nan la m pral kite kay yo, e kay mwen m pral fè, paske menm m pa ka mache sou lòd moun. Sa di sa gen w ap kite kay la, gen w ap fè danje. Deja nève deja kite m pran m tande sa k genyen men mwen, yon ti kòb se mwen. Dè ou te di m dènye mwa ap rele w pa janm rele m. Poukisa w bay manti konsa? Pa egzanp, gen misyon m ap jere. M gen misyon w ap jere, nan ki misyon? Ki misyon w ap jere sa? Non, m pa eseye m ap jere men. Sa k genyen? Ale. Yon bagay m tande, èske sa m tande a e sa ou kache frè w? Sa m tande a? Yon bagay, yon bagay ke m tande. M bezwen konnen si sa, sa m tande a e sa. Kisa? Kisa w tande? Paske gen bagay k ap fè aktyalite. Lepè a pral manje m, tout bon vre? Di m non, lepè a pral manje m tout bon vre? Kòm li di l ap manje m, bagay sa yo. L ap manje m tout bon vre? Kache frè w. Men pale non, pale non. Paske m pa gen tan, si m te gen tan, m pa gen, m te ka matant mwen kòb sa pou m. Liv la avèk miwa. Oh. Oh Jezi, gade yon ti gason. Ah, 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 yon ti avanse m pale w. Ebe, ebe, ebe. Ebe, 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 ou pral pale talè. Akoz se ou, ou mete de matlòt, m pa konnen Sasou avèk Christoo, yo arive menm goumen, men kounye a Christoo arive al bay papa m kalòt la. Konn sa m pral fè la? M pral remèt ou kalòt ou pran. Ebe, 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 ebe. Kòman sa? Ah, ah. Ebe. M wè yo, e pa ou menm, ebe fè sa w ap fè a. Fè, fè sa w ap fè m nan. Mwen menm, m ap goumen pou nèg. Sa m dwa fè ou menm? Ki eskiz ou bay sa? Ou fèk pran etone. M oblije etone paske sa w ap di a la m pa okouran de youn non. Mal tande. Non men sa w sou bon men di m pawòl la non, se bagay la. Èske se m mal tande sa m tande a? An men menm sa m di w la pa rapò de bèbè a, pa rapò de bèbè a. M pa t pale w. Èske m pa di w, Pa rapò de bèbè a. Èske m pa di w bèbè sa pa nan sèk li m pa t pale w? Mwen konnen w fas an fas ansanm avè m. Sa w panse m te ka fè nan moman la? Anyen. Anyen? Èske m pa fè vyolans nan lari a? Wi. Ou pa fè vyolans nan lari a? Tande w repete. Ou bliye kiyès ki fò la? Ou bliye kiyès. Oh oh! Ban m di w. Ou pa ban m manje, ou pa ban m bwè. Rad ki sou mwen, pa ou k mete l. Tande sa m di w la? Se tande m tande w frè m, tande m tande w pap menm siyati a, ou pa ka ban m kou. Ok? Yow, m pa ba w manje, m pa ba w bwè, m pa met rad sou mwen. Ou pa ka ban m kou. M la kòm yon pwotèj bro. Oh oh, anmi menm ke sa. Oh oh. Non men demwazèl, m goumen a demwazèl la, m sapote demwazèl la. Ou ka li k demare w. Ok, sa w tande a, men sa l gen. Tou la ka frè m pa gen anyen m ap di w ankò, ok. Se la, se pa w pou m pase nan wout la non pli. W ap goumen pou nèg. Ou fòl? L ap goumen pou nèg. Oui, je suis folle. Waw, ou fòl. Yes, m fòl pou moun ke m renmen. Konsa tou, konsa tou, se ou m ka pou peche m renmen a bèbè a, m ka m ap fòl ou tou. M ap touye w. E mwen, m wè menm ti vyann mwen kòmsi mwen ki mete m nan deran an, li p ap bon m avè l. Antouka, m pa vin fè diskisyon ansanm avè w. M pa di menm gen misyon m pral jere. Ki misyon w pral jere la? Non, m gen bagay m al fè menn, m gen travay m al fè. Deja w ap kritike m. Di m ou gon travay w al fè, pa di m ou gen misyon. Misyon, ki misyon? Misyon, misyon se bagay gang. E sa yo k misyon. M pa konnen. Sa nan mari, sa nan mari sèlman, pa gen lòt misyon. M pa konnen non. Antouka, bat, bat, Sonje nan jou yo la, gen m gen monnen m ba ou, si w vle vin pran li, sèlman. Fè m ba w la non. M a tande w, m a tande w pou ou tande. Be, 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 be. Be, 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 be. Ah, kòman se? Be, be. Be, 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 be. Be, be, be. Bon, rete gade yon radòt, mesye, bon, talè. Ou p ap di m anyen non, papa. Bon, bon, talè, bon, talè m nan kisa w ye la menm, talè. Kite m fè sa m ap fè a. Talè m di m nan kisa w ye la. Papa, sa e bèbè a, wi. Sa e bèbè, non, talè, lage kòlèt li, talè. Non, cheri, tande papa, tande papa, cheri, tande papa, m pral regle sa, jan m dwe regle sa, pitit fi m. Lage kòlèt li, ou mèt lage kòlèt li. Sa w genyen, lòlò? M konnen w pa konn eksite. Talè lòlò, talè lòlò, talè lòlò. Vini, vini, vin jwenn papa, vin jwenn papa. Bon, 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 kounya la pale avè l, li p ap konprann. Èske w wè nan kisa Sasou lage nou? Èske l ka pale avè l pou m konprann sa l ap di? Papa, e akoz de li l ba w kalòt la wi. Kite m renmèt li. Ah, se pou li k ban m kalòt la? Kite m renmèt li. Bon, talè, talè. Bon, kounya, kisa pitit mwen wè nan bèbè sa menm? Bon, kisa pitit la wè nan bèbè a? Bon, men m ap pale a nèg la, l pa menm ka reponn mwen. Bon, kounya si nonm sa vann papye, si nèg sa pran papye tè m yo, l al vann tè m yo. Kounya, èske m ka, bon, kounya, bon, gade yon radòt. Papa, m pa nan tout sa. Talè, talè, cheri. Bon, ou wè, ou konn sa k pase? Pa kite m jwenn avèk nonm sa ankò. Pale, pale sò la pou l pa mennen nonm sa lakay mwen an wi, tanpri silvouplè. Kite m fè sa m ap fè. Non cheri, ou mèt poze. Vyolans pa ladan l. N ap regle bagay yo pezibleman. Vyolans pa ladan l. Oke cheri? Poze. Bon, kounya la, bon, sa pa gon li byen sou li, non. Bon, kounya si m al bay sa la, bon, kounya, bon, si m al bay sa la, bon, m pa wè, bon, bèf sa pral gen vyann, gade yon radòt. Bon, papa, m pa Non, cheri, talè, talè, chouchou, talè, bon, ou konn sa k pase, al fè wout ou, tande. Al fè wout ou, ale, ale. Al fè wout ou. E mwen k ap pwoche. Ale, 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 Pa kite m rankontre w ankò, tande. Ale, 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 ale. Epi l ap vin.